m pale avè nou aswè a paske se yon gwo menas ki anonse egzakteman nan Nòdès la. Ou pale pi fò. Paske, pou m di w kòman se yon menas li ye, paske nan pak Karakòl, genyen modil 4 depi yè ke yo anonse, yo jwenn yon moun ki gen kowonaviris. Oh, granmèt. E moun ki gen kowonaviris la, se yon sipèvizè jeneral. Talè, talè, talè. Sa w di m la trè enpòtan, enfòmasyon sa w ap ban m la a. Ou di m nan pak Karakòl gen yon moun nan modil 4, yo dekouvri ki gen kowonaviris. Wi, sa di misye t al travay depi semèn dènye, li t al travay depi mèkredi. Ok. Nan mèkredi, li pa al travay, li pa al travay jedi, vandredi, samdi. Bon, vandredi a, li te gen pewòl. E li pa al touche, kounye a la, yè lendi a, li pa al travay. Kounye a se misye se moun Onatye, li gen yon zam li pran avè l. Mesye se moun Wanament li ye. Kounye a la, pandan menm ke y al dèyè misye, epi yo menm tiye l, li ta limonad. Yo tiye misye limonad? Y al dèyè pou yo tiye l limonad. Ok, ok, ok. Y al dèyè l pou yo tiye l. Yo pa tiye l. Misye gentan chape kò l, li monte Wanament. Ok, li Wanament kounye a? Enhen, misye Wanament nan moman la. Se wo. Men misye nan modil 4. Misye nan modil 4 epi li menm li se sipèvizè jeneral. De liy 22 a liy 28. Ok. Men ou. Misye gentan chape pou li. Men se menm tan sa tou, e konpayi a mande pou tout moun vin travay. Malgre yo jwenn yon moun anndan gen kowonaviris? Malgre gen yon moun yo jwenn ki gen kowonaviris la, e aprè sa ankò, yo tèste make, paske gon ti bagay yo met nan zòrèy moun yo pou yo kontwole tansyon moun yo, si yo jwenn tansyon moun nan twò wo, sa di moun sa yo, yo mete yo an karantèn, pou yo kontwole moun nan pandan yon ti bout tan. Malgre sa, yo pa t tèste sa, yo jwenn 4 moun ankò, yo dwe voye moun sa yo an karantèn. Men pou ki rezon, pandan gen tout pwoblèm sa yo, Yo mande. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, frè m, si w anndan, si w anndan, mwen menm, ou vle pwoteje lavi w, ou pa dwe al travay. Depi ou menm ou anndan. Monchè, mwen menm anndan. Si w gentan wè, ou, sa vle di nan menm modil pa w la, se ladan moun nan malad la? Nòmalman. Fò w pwoteje tèt ou, paske kowonaviris lan, li pa yon jwèt. Donk kounye a, sa w di m la, sa w di m, ou ban m yon enfòmasyon la ki make anpil danje pou Nòdès. Donk, si yon moun, si yon moun, si yon. Nòdès se yon pati nan Gran Nò a tou, pa bliye. Wè, wè. Okap, Okap. Ok, ok, paske si w di m kounye a, gon moun ki nan faktori an la ki nan modil 4, finalman gen kowonaviris, yo dekouvri ke l gen kowonaviris tout bon vre, e yo retounen ap fè tchèk pou tcheke tansyon moun yo, pou kontwole tansyon moun yo, jwenn 4 moun tansyon yo pa nòmal nan anndan an. Dezyèm bagay ankò, lòt bagay ou ankò ou di ki yon ti jan egzajere, moun sa, yo jennen l o twou, li kouri, li monte moto, li monte machin, li rive Wanament, kounye a pa gen moun ki konn kote l ye. Ok, wi, wi, li soti, li te Limonad, yo bare l pou yo fè l mal, oubyen pou yo tiye l, ban m di l jan w di l lan. Epi li kouri, li monte machin, li monte moto. A di tout machin, moto sa yo, moun sa yo ap pran kowonaviris. Sa se. Misye gen moto l, men m pa konn si se moto l monte, paske yo di mekanik li pa t nòmal, men li pa ka respire trè byen. A bon, si l pa nòmal, li pa ka monte moto pa l la. Ok, sa vle di se non machin oubyen non moto li ale. Donk la, si l ale konsa, chofè sa gen kowona, chofè sa ka pran kowonaviris, moun ki dèyè do chofè ka pran kowonaviris, donk kounye a, li ka kontamine yon pakèt moun. Ann di, kote l rive Wanament lan, espas kote l ye a, èske Leta gen kontwòl moun sa? Pa ankò. Pa ankò. Leta poko dekouvri l. Sa vle di se yon moun pou yo ta ap chache avèk balèn nan moman sa. Se sa menm. Nan tout moun sa yo misye gentan fwote avè l, paske misye gen 6 a 7 liy. Ok, sa vle di se yon sipèvizè. Chak liy sa yo gen 27 moun. Ok. Se yon sipèvizè ki gen 6. L ap konpayi nan tout liy sa yo. Li gen relasyon avèk biwo yo, paske se jeneral li ye. E chak maten, moun sa ap moute moun sou moun, y ap rantre anndan. Ok. Moun sa yo pral manje yon kafeteryi ki gen 10 40 ladan. Oh, ka grav. Ann eseye fè yon kalkil pou wè konbyen moun ki ka gentan kontamine anndan. Ka grav, ka grav. Ka grav. Tout moun ki nan li nan ba la, nou riske. Nou vrèman pandye sou yon pant. Ka grav. Monchè, sa di la, sa di la, nan yon ti tan, nan yon ti tan ankò, nou pa konn kisa. Kisa, ki rezilta n ap jwenn? Ki, nou pa konn sa n ap jwenn. M te di sa wi, kesyon faktori ki louvri yo, se pi gwo danje ki poze sou do nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Leta pa veye sou nou. Leta pa veye sou nou. Paske si Leta, lè te gen 2 ka, yo te plis komisè te pa respekte kounye a te ka nan 209 ka, se lè sa kounye a yo te kab chwazi. Wi, pou faktori ap louvri tout moun ap travay. Monchè, mèsi bokou pou patisipasyon, mèsi bokou. Enfòmasyon vrèman enterese nou. E n ap mande w kenbe kontak avèk nou pou kontinye ban nou detay avèk enfòmasyon. Ok, lè nou fini, nou di tout moun mèsi ki te branche, yo rele m Nèdji. Radyo a se Nativite Entènasyonal, donk nou vrèman pral pran bon ti tan pou nou pale de kowona, nou p ap kite tout tan sa pase pou nou pa pale de li. Donk nan lòt emisyon nou gen yo, n ap fè yon jan pou ke nou pran kowona pi bonè. Pa egzanp, nou p ap kòmanse kowona, n ap bat pou nou kòmanse l bò 8 è, 8 è.